E zanmi m, fanmi m, fanatik la fanmi Loto Haïti Pro DP 345, kòman nou ye zanmi m, kòman nou ye fanmi m? E pa bliye maten an se 30 avril 2025, Loto Haïti Pro DP 345 kontan antre lakay chak grenn fanatik pou n pote premye vèsyon videyo New York, Florida, Teke Georgia pou ou zanmi m. E ou menm ki apèn rejwenn nou la, ou ki t ap pase sou YouTube, ki te wè videyo sa ap sikile, kisa pou fè? Antre nan ekriti wouj la, li konn parèt blan tou. Li make s'abonner oubyen subscribe. Pa rate okazyon sa, se te ka pi bon okazyon nan vi w zanmi m pou rankontre chanèl Loto Haïti Pro DP 345 lan, pou vin rejwenn nou nan fanmi sa. Ok. Ebyen zanmi m, fè sa rapid rapid. E ou menm ki deja abòne avè nou, nou di w mèsi, men ou ka ban nou 5 pataj k ap fè nou byen. Nan 5 pataj sa, si nou jwenn 2 moun, 3 moun, l ap bon pou nou. Pa kenbe l pou ou sèl ou zanmi m. Paske gen plizyè frè, plizyè sè k ap chèche nou, ki pa ka jwenn nou zanmi m. Ebyen zanmi m, fanmi m, maten an la, nou pral derape pou nou wè ki sa k ka fèt. Ebyen, ayè se te yon bon jounen pou chanèl Kou VIP, ayè 29 novanm nan. Se pa novanm. Ayè 29 avril la, se te yon fyète pou tout fanatik ki te jwe avèk Pòdepè, VIP kou Chanèl te fè gwo koze. Pa bliye ou ka rele mesye sa nan plis 1 829 651 16 77, se la w ap jwenn loto Ayiti Pòdepè 345. M toujou la pou nou. Dèfwa se nou k pa vle asèpte m nan vi nou. M toujou la pou nou. Nenpòt moun ki vle, abòne avèk chanèl la. Pataje l. Epi, w ap wè kijan m ap la pou nou. Ok! E Georgia te jwe 0, 0 1, 33, 30. Nou te pase avèk 2 lo sa yo nan Georgia. E Florida ta pral jwe 826, 35, 20. Nou te pase avèk premye lo a ki se 26 dirèk, dirèk, Chanèl e kou VIP. E New York ta pral jwe 488, 57, 55, nou te pase akote. Men 88 dèyè 71 lan, se te yon bèl 88, men nou pa t panse a li menm. Ok, mezanmi, yè nou ba w 443 Chanèl kou VIP, e yè swa nou ba w 26 Chanèl kou VIP. Nou pa ka fè anyen ankò. Kounya se ou menm ki rete pou peye m kounya. Kijan ou pral peye m? W ap pataje videyo a bay yon frè w, bay yon sè w. Lè sa ou gentan peye m wi. Ou mete like sou videyo a, ou kite yon komantè, ou remèsye m, ou fè m santi sa m ap fè a rive sou ou. Lè sa mwen menm, m ap gen plis fòs, plis kouraj pou m travay pou ou toujou. La, nou pral pati pou n wè premye maryaj nou pou jodi a la ki ka fè gwo koze, ki ka fè gwo lo. Sa pral depan de ou. Ok, sa pral depan de ou, n ap ba w 3 maryaj. Si w vle kenbe yonn, kenbe yonn. Men andan VIP n ap bay yon sèl maryaj. Pa bliye m se Pòdepè 345, m ap goumen pou ou. Ok. E 30 68 se premye maryaj pou maten an la. 95 63 kapab dezyèm maryaj e 73 76 kapab twazyèm maryaj. M gentan fin ba w yo wi. Ou poko pran yo? Sa k pase? M pa t dwe pran bik, m pa t dwe pran papye. Wout kò vle. Nou pral pase pou loto 3, n ap fè 359, 368, 363, 303. Ou konnen loto Ayiti Pòdepè se nèg ki pi fò nan loto 3. Ou konnen l deja. Ou konnen l deja. Ok? Ann al jwe pou n wè zanmi m. Boul pè, espesyal boul pè nou maten an la kapab 22 33 Soutni 2 0. M la pou w pa avanse videyo, ka rate yon grenn boul ou pa janm konnen. Men maten an la zanmi m, kapab gen sipriz. Wi, kapab gen sipriz, men nou pral jwe pou n wè. Premye grenn karaktè nou, premye grenn boul cho nou se 6 boul cho. Andan VIP n ap ba w 3 grenn boul, epi lè bagay yo difisil nou ka ba w ekstra. Men kijan l ye, se yon grenn boul pou kraze, yonn pou jwe, yonn nan loto 3. Fè 3 grenn boul. Si gon ekstra, l ap 2 loto 3. M ap ba w verite a jan l ye. Boul pè, n ap ba w 2 boul pè. Yon sèl maryaj avèk menm 3 boul yo. Ok? Premye boul cho nou maten an la kapab 95 59 ki se premye boul cho. Dezyèm boul cho nou kapab 68. E twazyèm boul cho nou kapab 63. E katriyèm boul cho nou kapab dat di jou ki se 30, ki ka fè gwo lòbèy jodi a la. Si nèg yo pa tounen n 29, tande byen wi. Si nèg yo pa ban nou 29, 30 sipoze fè premye lo bonè bonè maten an la. Men si nèg yo pa tounen n 29. Ok? Ebyen, se la n ap al dè katriyèm grenn boul nou ki p ap lòt ke 76. Tanpri, pa avanse videyo a. Yon grenn like pa koute yon goud. Si videyo a fè 100 view pou pi piti, fè l rive a 50 like. M travay pou li. Wi, m goumen pou li, m travay pou li. M travay pou li anpil anpil. Ou ka fè m kado 50 like, 60 like, sa p ap koute yon goud. E dènye grenn boul nou ki se 37 73. Zanmi m se te yon fyète pou m t avè w. Abòne, pataje, mete like. Se meyè fason w ap rete konekte avèk chanèl Loto Haiti Pòdepè 345 lan. Ou ka rele nan +1 829 651 16 77 se la w ap jwenn mesye sa. Men se pou yon bagay ki enpòtan. Depi w pa bezwen m, pa rele m. Se gen yon pakèt nimewo sou telefòn mwen, m pa menm konn kiyès yo ye. Ok? Ou rele m, se pou yon bagay ki enpòtan. Ou pa bezwen m, rete sou chanèl. Ok? W ap ay di m bon, wi m konnen m bon paske m konnen m bon. Lè bagay yo difisil, w ap wè avanyè m fon poze, m kanpe. M pa ka soti dezyèm ou twazyèm, m fon kanpe. M vin ak 12 jodi ki a 100 pou 100, demen m pa la, m pa vin avè l, m pa lage, boum, 21 kraze bòlèt. W ap al vin felisite m, m konnen m bon. Si w bezwen felisite m, pataje videyo a, pa ekri m pou vin felisite m. W ap al di m bon, m konnen m bon. Ok? Kalkil la e mwen k fè l. E pa boul, e pa boul dyab yo ye. Se 100 pou 100 natirèl. Zanmi m, m renmen w wi. N ap kwaze ankò.